Zanmi, depi w tande besti arete l di konsa, ah ou pa bezwen enkyete w besti, e viv ou bezwen viv, depi w jwenn on moun, moun nan ka konprann ou, moun nan reponn a bezwen w, kisa w bezwen ankò besti, ou pa bezwen ap chache pil bagay, ou pa bezwen ale pou jwenn moun k ap mennen w nan pwogram, ou jis bezwen on moun ki pou konprann ou. Tonnè kraze m nèg la lèd. Nèg la lèd, non lèd, li lèd. Misye ka gen ti mwayen nan menn vre, men nèg lan lèd. Lè m di w lèd lan zanmi, e pa lèd pasab non. Gen lèd lan ki pasab, men gen lèd lan tou, li lèd, li lèd wi. S on lèd lèd li ye. Sa vle di lèd sa ou pa ka defini l. Sa vle di s on lèd ki lèd li ye mezanmi. Depi w tande besti a di se viv ou bezwen viv, ou p ap chache moun pou sesi, ou p ap chache pou sela, pou se lòt bò, gade. Tonnè krazèt mwen, nèg lan lèd anpil. Non nèg lan lèd anpil. Nèg sa, e nan nwit ou ka mache avè l, ou pa ka prezante avè l lajounen. Non nèg lan lèd. Besti ou mèt reziye w vre, paske e viv ou bezwen viv, al viv.